Yon moun mwen renmen. Sou Team 22 w ye la, eh? Wi, men oh. Se wi. Ou pa Team 22, li ka fè aktyalite kou pou kou. Genlè, oh, e pa ka di Team 22. Team 22, pa gen lòt non, baz. Depi pa Team 22, li pa bon. E pa non, li pa bon. Non, li pa ka, ou pa wè. Team 22 Production. Oh, wi, wi. Sa moun sa yo gen fè? Ey, yo, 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 yo ka fou, wi. Yo fou menm, y ap mache, y ap pale. Non, men si yo fou, yo fèk atake. Pou nou fou? Ou poko janm tande pale de Team 22 Production? Sa ki 22 a? Kòman? Sa ki 22? Ou pa wè li ka fè aktyalite. Kou pou kou, ou pa wè? Team 22 Production. A pa de yon feyton y ap pale. Yon feyton, y ap di m Team 22, sa m konnen Team 22 a. Kòman ou pa konn sa k rele Team 22? Non. Team 22 Production se yon gwoup jèn fòme nan Sendomeng nan la. Nou bay feyton, nou bay prank, nou bay tout bagay nèt. Ou genlè poko fè sa. Bon, si nou Bon, m pa menm konn sa k Team 22 non. Team 22 Production se sa nou fè. Team 22 Production. Se ale sou Team 22. Èske li bay bon bagay? Bon bagay. Bon bagay. Ah, ebyen la, nou pa neglije abòne, Abòne, pataje, like, kòmante. Ah, men ki bò, si n bezwen Team 22, ki kote n ka jwenn li? Pou le moman la, Team 22 stab nan Makiterya. Ou rive nan 25, ou mande pou Makiterya. Ah, men bò lakay mwen. Team 22. Depi ou fè Makiterya, ou tande Team 22. M ap jwenn, m mande pou Team 22, m ap jwenn. W ap jwenn E nou k ap mennen nan moman. Oh, avan tou, m ap fè nou konnen. Nan Sendomeng nan la, nou gen 2 gwoup sèlman k ap fè Team 22 Production e lèzot. Kiyès menm ki lèzot la? Lèzot lòt yo. Yo fou sèl.